Kounye la, non pa m se Walter Shimabukuro, mwen gen 50 an. Mwen viv nan Nagahama, men mwen la nan Japon gen 31 an. Mwen la an Shiga-ken, nou se, mwen menm ak madanm mwen, ouvriyè nan vil sa. Nan semèn sa, te pase yon bagay ki fè nou sezi anpil, paske rive yon enfòmasyon ki kote nou viv la te pran dife akòz gaz, e eklate, pran dife nan tout bagay. Epi nan moman ke mwen menm ak madanm mwen, nou nan travay, mwen soti ak machin m nan, paske si mwen ta kite l nan kote m viv la, pwobableman m ta pèdi tout bagay. Bagay a pa pou Bondye, dyab pa ka touche l. Se sa ki te pase avèk nou. Mwen se yon moun fidèl, fidèl a Bondye, mwen bay ladim, tankou ekri nan Bib la, pote tout ladim nan kay Bondye pou pa manke anyen nan kay Bondye. E nou kolabore ak zèv sa pou pa manke anyen nan kay Bondye, nan travay pou pataje levanjil la pou moun ki soufri, moun ki pa konnen levanjil la, moun ki pa konnen lafwa sa, moun ki pa resevwa delivrans. Bondye pwoteje tou sa ki apa pou nou. Pa pran dife, yon ti papye nan kay nan, yon ti cheve pa pran dife. Nou wè Bondye chak jou ban nou delivrans. Sa se yon bagay ke Bondye fè pou nou, ke tout moun kapab gade. Tout moun gen kondisyon pou obsève sa ke Bondye fè pou mwen e pou moun ki bò agoch, bò adwat. E Bondye te ba yo sekirite tankou te fè pou mwen. Mwen menm ak vwazen ki pi pre m. Men, lòt bò nan konstriksyon, malerezman, tout bagay boule nèt. Nou sèvi Bondye ak kè m kontan, e mwen di gras a Dye pou tout bagay, e nou wè men fò Bondye, men Bondye ki li lonje sou mwen, li lonje sou moun ki sakrifye, moun ki delivre 100% lavi nan men l. Sa se benefis ke Bondye di. Nou pral wè diferans ant moun ki sèvi Bondye e yon moun ki pa sèvi Bondye. Yon moun ki pa sèvi Bondye, se yon bon bagay, yon bon konsèy pou ou kòmanse sèvi l. Se sèlman viktwa. Nou pral montre kounye a la, panno a pa pran dife, plafon, lè kondisyonè, pa gen okenn bagay ki soufri danje anndan kay la. Yo pa soufri anyen. Totalman pwoteje san yo pèdi anyen, pa gen danje. Gade byen, gade pou nou wè, pa gen okenn bagay ki pran dife, pòt kay la, pano a, pa pran dife. Nan bò isi a, menm jan tou, pòt twalèt la fèt an plastik, pa pase anyen avè l. Sa vle di ke te gen yon pwoteksyon kote nou ye a. Jiska papye ki rive pou yo, bilan, papye, lèt ki rive pou yo, pa pase anyen. Sa se Bondye n ap sèvi a. Gade diferans. Sa se diferans n ap pale avè w la. Sa se diferans ki ekri nan Bib la. Yon pòt ki bò lakay li a, gade sa ki te pase. Sèlman pou nou fè yon ti lide sou sa. Pawòl Bondye di, nou pral wè diferans nan Malachi 3:18. Moun ki sèvi Bondye e moun ki pa sèvi Bondye. Moun ki fidèl e moun ki pa fidèl. Lakay li bò laba e bò isi a, gade sa ki te pase. Sa se Bondye n ap sèvi a. Amèn. Béni soit l'Éternel. Sa se diferans. Ban m montre, ban m montre l. Gade la diferans Bondye te fè.